Jodi a m pral ba nou 5 pami rezon m panse ki fè anpil moun kwè kite djòb sa a depi aprè 2 oubyen 3 semèn lè yo fin jwenn li. So, se yon bann bagay yo pa t janm panse avè l, yo jis panse se vin kondi bis epi delivre package. Aprè, lè yo kòmanse travay la, yo vin wè te gen tout bagay sa yo ladan l, so moun yo lage pye yo. E sa k fè Amazon toujou ap pran moun, toujou ap pran moun, paske gon bann moun, m p ap ba w manti, depi annik parèt yo fè 2 jou, 3 jou, aprè sa w ap chèche yo pa janm wè yo. M panse sa yo vrèman enpòtan, kòmsi se yon moun w ap panse a djòb sa, ou sipoze panse ak sa yo pou w pa fè menm jan tou, pou w pa pèdi tan w. Jodi a tanperati a nòmal, bèl ti solèy, bon ti van. Li pa twò fè cho, so m renmen l konsa. Li pa twò fè cho e li pa fè frèt ditou. So sa e foli mache bagay sa, mezanmi. Ah, sa son foli. Na, na, na. Na, na, na. Alò, jodi a m ap kondi bis elektrik, yo, se yon lòt game. M p ap bay gaz, e kouran m ap bay jodi a. Ya, premye bagay m panse kòmsi moun yo pa panse avè l, men se tanperati a. Sa se yon djòb kòmsi lari li ye, e pa anndan kay ou prale. Sa vle di, kit gen fredi, kit gen chalè, kit gen lapli, travay li ye, tonton. So, isit la, lè l fè frèt, li fè frèt anpil, anpil, anpil. Bon, gen de lè l fè frèt epi l gen van ladan l, m p ap ba w manti, wè. Bagay sa ka mete w KO, bagay sa ka mete w kouche sou kabann. Anplis de sa, lè l ap fè lapli tou, so, menm si w te mete bagay pou lapli an, li raz, lapli an raz kòmsi lè w ap mache anba l, kouri anba l. Sa vle di, se yon bann bagay kòmsi moun yo genlè panse sèl lè gen solèy sèlman y ap travay. Epi kou yo gade yo wè lapli nan dèyè yo, ou wè youn pa vle vin travay jou a. Y ap chèche moun, yo pa ka jwenn moun. Sa konn fè moun yo pèdi djòb yo. E chalè a tou, chalè a tou, oh, lè l fè cho, se yon bagay egzajere. Sa vle di se yon moun kòmsi ki gen pwoblèm a sa, ou pa kòmsi renmen lè chalè a pral sakaje w, lè lapli an, lè fredi an pral sakaje w. So, ou better kòmsi chèche yon djòb ki, m pa konnen, ki stab, kòmsi yon sèl kote ou anndan yon batiman. Sinon, djòb sa a, li p ap twò nan sans ou. I do have access code. Ah, fò m mete yon ti speed. Rezon nimewo 2, m panse anpil moun kòmsi neglije, se ke lefèt ke l se yon djòb kondi, ou te ka panse kòmsi sa pa pral kraze w. Yo, djòb sa, lefèt ke w chita anpil, w ap kondi epi w ap plede moute desann, ah, li gen pou l fè senti w fè w mal anpil. Men m fè spò, so m al nan gym, sa ede m anpil avèk sa. Paske ou kondi anpil, epi w ap plede moute asansè, w ap desann asansè, e gen de lè fò w ale rapid, paske, ou konprann, gen de lè manadjè a di w, hey, fè yon ti akselere, paske ou pa fè kantite ou ta sipoze fè a. E kòmsi, si w kontinye konsa, w p ap fin fè tout travay la pandan jounen an. Donk, lè konsa, yo fè yon rele w, yo mete yon ti presyon sou ou, so, sa pral mande pou w fè yon ti ale pi vit, ou menm ki te deja kòmsi pa t yon moun ki twò renmen travay kote y ap met presyon sou ou. Yo, ou p ap renmen l, w ap give up. W ap give up. So, twazyèm bagay m panse ki vrèman enpòtan pou moun konnen, ou pa gen yon orè ki fiks. Like, w ap travay 10 èdtan, sèt, yo mete 10 èdtan w ap travay pou moun ki full time menm jan avè m yo. Men, li pa gen yon, kòmsi m te ka di, yon lè pou kòmanse, yon lè pou fini fiks vrèman. Lè pou kòmanse a, ok, ou konnen l, ou konn ki lè w ap kòmanse. Men lè w ap fini an, li pral depann de ki kantite bagay ou te gen pou jounen an. Sa vle di, si se yon moun kòmsi ki renmen pwograme aktivite a tèl lè, a tèl lè, tankou nan jou gen pou vin travay, so li p ap fòseman fasil pou bay yon lè egzak. Paske ou ka panse jodi a la, w ap fini a tèl lè, epi poutan ou fini 2 zèdtan apre. Sa ka rive tou fini 2 zèdtan avan, ou fini 1 èdtan, 2 zèdtan avan. Donk, si ou menm se yon moun kòmsi ki konn renmen pran e sa yo rele viti yo pou pran lè pou al lakay ou, tankou w ka nan travay la la, epi Travay la ap byen pase, yo gen ase moun epi yo mande èske gen moun ki vle al lakay yo. Si w konn renmen fè sa, anben isit la, pa envite yo, paske ou pa ka annik pran bis la ou kite l nan lari a la epi w al lakay ou. No, pa envite yo sa. Lòt bagay m panse ki vrèman enpòtan pou konnen, se ke ou p ap travay avèk manadjè, ou p ap travay kote ki gen manadjè. Men w wè kamera sa la, gade, l ap gade 1, 2, 3, 4, 4 kote. E li kontwole tout bagay nèt. Li kontwole si w ap fè speed, li kontwole si w boule limyè wouj, li kontwole si w boule stop, li kontwole si w kondi byen, li kontwole si dòmi nan je w. So, li kontwole yon pakèt, pakèt, pakèt bagay. Epi lè fini, ou konnen djòb sa w ap fè a, se yon djòb kòmsi m te ka di nimerikman li kontwole pa yon bann done, yon bann data. Yo wè ki kantite tan w fè nan mitan stop yo, si w te sot nan kay sa, w al nan kay sa, yo wè ki kantite tan w fè. So, yo kontwole tout ti detay, nè, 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 sa vle di se yon moun kòmsi ki pa twò renmen moun ap veye w, ap mande w eksplikasyon, ba w rapò, ba w nòt, ap korije w toutan, chak semèn ap di w ou te fè sa, ou pa t bon, ou te sesi, ou te sela. So, m panse kòmsi ou ka pa fin twò alèz. So, apre sa, katriyèm bagay m panse anpil moun pa renmen nan djòb sa, li rele rescue. Like, ou sipoze ede moun. Ou pa travay pou kont ou sèlman, ou pa vin travay pou tèt ou sèlman, ou vin travay nan yon ekip. Si ou fini bonè, tankou, m wè la li 5 è 53, ann di ke m fini nan 1 èdtan la ankò, paske m ap byen pase, m pa ret twòp bagay. M ap fini a 6 è. So, lefèt ke kòmsi dabitid lòt moun yo t ap toujou fini a 8 è, enben yo p ap kite m fini a 6 è, y ap mande m pou m al ede yon lòt moun. Lè konsa li raz, moun nan kòmsi konn degaje l, li fè pa l la, paske l pa twò nan ranse, li just fè sa l gen pou l fè a. But gon lòt menm ki te rete nan telefòn li, ki t ap chat, m pa konnen, ki t ap pran plezi l, tout bagay sa yo, li yon obligasyon pou al ede l nan anpil konpayi. But gen konpayi ki just mande pou fè sa yon fwa pa semèn, but gen lòt ki just fò w al ede yon moun, yo, fò w al ede yon moun, ou pa ka rantre kounya, fò w al ede yon moun. Yo, lè konsa, bagay la yon ti jan enèvan. Gen moun ki pa renmen l, gen moun kòmsi ki twò pwofite, ou konprann. Gen moun ki twò pwofite pa janm bat pou yo fini bonè. Men konpayi pa m nan mande pou m fè l yon sèl fwa. Yon fwa ke ou fin fè rescue yon jou, li pa obligatwa. Lòt fwa yo, yo ka mande w fè l epi w di nan, ou pa fè l. But gen konpayi, semblerait-il, se yon obligasyon li ye pou ede yon lòt moun lè w fini. So, lè konsa, sa ka rive w te di, oh, te m fè vit pou m ka al fè yon bagay, paske swa a 8 è, m gen yon match foutbòl m pral jwe. M pral jwe foutbòl amikal avèk zanmi m. Ebyen, lè w fin prepare w, ou bat ou fini a 6 è edmi, ou panse ou pral jwe ti foutbòl ou a a 8 è. Ebyen, yo di nan, fò w ede yon moun. So, lè konsa, yon ti jan enèvan. Donk, yon moun ou panse kòmsi ou vin travay pou kont ou, ou pa kòmsi pral travay an gwoup. Sa ka parèt raz, bro, paske mwen, anpil moun pa renmen sa. Anpil, anpil, anpil driver, depi yo di yo rescue, bro, yo gate san moun yo menm. Gen lè yo konn vin pran bag la nan men m lakay. Gen de lè kòmsi gen konn vin ede m. Paske mwen menm yo souvan, bon, m pa konnen, m pa konn poukisa yo ban m anpil pa rapò avèk kèk lòt moun. E kòmsi yo vini, yo tou fache, y ap mande kòmsi sa k pa gen anpil la. Yo, m wè gen anpil moun ki pa renmen sa. So, dènye bagay m te ka di e nan djòb sa kon ti jan raz. So, gon pakèt lòt bagay m te ka di, but m just pran sa yo sèlman. E paske gen anpil moun ki pa t panse avèk sa. Gen djòb sa m te ka di se yon djòb ki vrèman baze sou pèfòmans. E paske tout bagay yo nèt, yo gen metrik pou yo. Yo konnen ki kantite tan ou fè e pou sòti de yon kay ale a yon lòt. Yo konnen ki kantite tan ou fè, yo si w fini vit ou pa, èske ou boule limyè wouj, èske ou boule stop yo, èske ou fè speed. Gon pakèt bagay la, wè, m di nou sa, gen kamera sa la, kamera sa, gade sa, e li kontwole tout bagay sa. Li konekte nan sistèm machin nan menm. Yo, kamera sa plis lòt device yo ba ou an, so, tout bagay yo nèt kontwole, ki vin ba w yon mwayèn, e tankou m te ka di nan egzamen ou ye, moun ki fè pi bon mwayèn yo, yo toujou konsidere yo kòm pi bon elèv. E lè konsa, jan m di an, gen de jou kòmsi ki pa gen, ou gen sezon, kon ti jan frèt. Bon, Amazon toujou gen aktivite, men kòmsi gen de semèn, sa ka rive ou jwenn yon de semèn ki just ba. Lè l ba, sa pa vle di pa genyen, genyen. Men pa genyen ase kòmsi pou tout moun ap jwenn. Lè konsa, ou konnen sa k pase, moun ki konn travay e mwens yo, moun ki konn ap pran limyè wouj yo, moun ki konn sa m te ka di, moun ki pa renmen al ede lòt moun yo. So, tout sa yo, yo ka kòmsi mete yo nan lis rezèv la. Yo ka plis konsidere yo paske y ap plis bay yon moun yo wè ki gen pi bon scorecard. Paske chak nòt ou genyen, e m te ka konsidere l scorecard ou, m konsidere kòm mwayèn nan. Chak moun gen mwayèn pa yo, gen nòt pa yo. E tout nòt la reyini ansanm, chak nòt tout moun reyini ansanm vin bay nòt konpayi an. Sa vle di konpayi an ap toujou bat pou l gen pi bon moun yo e pou ogmante score konpayi an. Donk, si yon moun ou panse kòmsi w ap annik vini e w ap kale kò w jan w vle, kale kò w jan w vle, san pa gen okenn konsekans, pati sa, pati sa y ap pran ladan l.